Moun ki fè pitit ou kreye Juna jwenn. Men monchè! M pa konn kote moun sa yo jwenn non sa yo rele ti bway la Juna jwenn. Dè ti kras manje l ap mache dè moun la wi. Kounye a la pou n al dè de twa mango pou nou manje la, li rete l ap mache dè ti kal manje kay moun yo la, li pa vle vini. Adje, kachak. M te sonje yon ti lajan. Ti lajan sa m te sonje 600 dola. Kounye a m pran 600 dola. M achte jeri ansanm avè l. Kounye, fò gen moto. E kounye a m dwe sonje. Men si sonje kote ansanm avè m y ap ri lajan sa. Jis la m manje m wi. 600 dola m ap pran m ap pati. Paske depi w gen. Granmoun nan ap fè kaka kavo bèk al. Bon li pa konnen gen machin ka manje l la wi. Gad on tenten mesye. Mwen menm granmoun sa kite m kite l rive la. Petèt ma rele li. A li pa banm fon kout moute. Li ta banm fon kout moute la ma dède mango anba. Mwen jan moute tiket kounye a ya. Mwen konn moute, ma ye. Mwen fè fon si mwen chanson. Mwen lajan. Mwen lajan, mwen ka mache pye atè. Se pye atè a fin bon. Gon grangou la. Ala de kaka. Li pa banm fon kout moute. Gade kaka. Ti granmoun! Gade kaka! Granmoun sa! Apa granmoun ou tap touye mwen? Ou pa sove pou m griyen menm? Prete m al anba la. Bay tete mango m manje la. Non, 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 non. Kòman w ye granmoun? Gade tete sa. Ou ye jenn gason m ya. E ou menm? Mwen m byen granmoun, m byen, m byen. M anfòm. Prete m bèk sa ma anba la. Non, kounye a, ansanm avè m mache tou pitit mwen. M pa ka mache a pye. Kounye a la ou gen bekàn. Oh, bekàn nan bèl wi, bekàn nan bèl. Ou wè l bèl? Kote m ta prale la, m gon ti fanm m ap file la, m ta pral kote ou prete m bekàn sa la, m al kote yon ti fanm anba la. Bon, gentan prete m li la, m al anba non. Non, li la fin granmoun, m pa ka prete moun bisiklèt. Ou pa kapab? Non. Kòman ou pa menm konn moute a la? Atansyon nan lari avè machin yo sèlman. M konn moute. Ou prete m bekàn nan la. Moute jenn gason. Moute ya. Sa mi ye. Sa mi ye. Ale. A si yo ye. A pye m ye. Ale, ale non. Ou pa ka prete m li. Sa k anpeche on machin ta pase pran w a tout on poto devan la. Pye w pa gen nan. Gad fè bouda granmoun nan pou l moute. Sa wè dan w pa rache. Gade kaka. Granmoun! Granmoun, ou pa prete m bekàn nan? Granmoun, ou pa prete m bekàn nan? Jodi a m wè si m p ap kwaze avèk granmoun Dodo. On granmoun, w ap pran pòz ou rele granmoun Dodo. Epi ou dwe moun ou p ap peye. Moun k ap dodo, ou pa bebe pou y ap dodo. Hein? Ala radòt kòpè. Ou pa, m konn se bebe yo met sou ti kabann, koulye a l ap dodo, dodo ti piti dodo, manman w al nan mache, l ap pote chirèt pou ou. Men on vye granmoun, tout vye bab granmoun nan fin blanch wi. Koulye a, i gen, m tande, i ton dodo. Hein? Mwen pa janm pa, epi dwe m 600 dola. 600 dola. I vin pou lakay la, i prete, i pa vle remèt mwen. Jodi a li, fò m konnen, èske si ton dodo, osnon dodo, m pa ka trete on vye sanglinè konsa, tonton, m ap trete dodo, ti dodo pa peye m kòb mwen, paske mwen dodo dwe m lontan. Sa pa janm pa joure. Granmoun sa w gen la? A pa di m ap joure. A yon ti frekan w te ye. E fout granmoun. Oh oh, gade kòm cheve nèg la k ap di m ap joure mesye. Lougawou. Ou wè nèg. Nou genlè konnen l ka manje. Ou pa di m lougawou? Makanda 100 pwèl. Fwenk pase al nan tou. Ou pa, e pa dodo, on vye granmoun, ou rekonèt dodo pitit an mwen. E tan la, kòman w ye la? Non, non, pa, pa, non, pa salye m. Fò m salye w mwen. Non, non. Paske m pa ka mande w. Se sou papa w ap vin moute la, ou p ap salye m. Non, pa salye m. Mande m, vin mande m pou dodo. Lougawou, a pa malfektè parèy ou a. A pa timoun alèkile pa respekte granmoun ankò. Granmoun pa respekte timoun. Koulye a ou di, ou pou yon timoun ou di timoun nan kòman ye, i di w malfektè, i di w konsa. E pa malfektè parèy ou a. Epi lè kanpe dèyè m lan, ou tou santi pipi la. Granmoun tankou nou, nou pa benyen. Fè isit. E, Èske ou wè kote mouche fè la pou mwen? A pa mwen misye te fè la avè, m pa konn kiyès ki rele ton Dodo a. Dayè. Ou pa. M pa konn Dodo, on ti granmoun te wè la, e pa li menm. Ou pa rekonèt. Deplase la granmoun, deplase devan m lan. M pa konn Dodo, deplase devan m lan. Monchè, ou wè ou? M tou grangou grangou m la, m ap tann vakabon m ay dèyè mango anba, w ap vin pale m de Pa gen pwoblèm. De ton Dodo. Ki eta de ton Dodo? M pa gen pwoblèm avè l. Granmoun deplase devan m lan. E bann ti vòlè nou ye nan. Ou bliye si w te konn, ou bliye ou te konn griyen ti mango m yo anlè a. Pye mango m yo pa konn rete avè nou non. Nan zòn nan la Lougawou. De m gon ti bout manyòk. Se nou menm kay gaye l, kay bay li wi. Granmoun lougawou. A pa ti vòlè nou ye. M ap ba ou nan pye kann nan mi bwa tande. Granmoun malfektè. M ap pran nan kann nan. Malfektè konsa. M ap pran nan kann nan. M konn kote m ap pran bann vòlè. Fouti nèg derespektan mesye. M sou bisiklèt m ap mande di pou m pote bisiklèt. Derespektan m ap fout pote yon men pito. Paske si m te pote yon li pa t ap janm. No, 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 no. That na sorry o, sorry o. Y al manje vini ankò. Manje ansanm avè l. Woy! M bliye yon bagay. Woy! M bliye kache a. Chi, bon, jan fè polis pa te jwenn mwen ya, mesye, polis t ap arete m wi. Gade m bliye kache a. Woy! Kounye a, m a retounen pou m al dèyè kach la. Mesye! Polis fè te fin arete m ya, mesye, polis, polis, polis. M al dèyè kach, m al dèyè kach, moto a papa. Timoun nan pa menm bezwen konnen si te konn derasinen chouk kannòw, chouk kannòw nan pye non. Pa menm bezwen konnen si te konn rache boujon patat w nan pye. Depi wè fò l di w vòlè, m mande w pou Dodo. W ap di m ou pa konn kot Dodo ye osnon mezon l te fon kote, o non. Vòlè m ye, m santi pise. Mwen menm granmoun tankou m ki gen nenpòt 17 pitit, m gentan santi pise. Ala frekan kòmè. M jwenn avè w. Ey, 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 ou pa kouri non. Gade kote ou ka kouri la. Ou pa ka kouri. Ton Jojo. Hein? Ak gen la, ton Jojo. Ton Jojo. Eh, bè la, bè la, bè la. Ou chèlbè wi. M chèlbè, m chèlbè. M chèlbè, m chèlbè. Koulye a la. E, poko, sa w ap fè la? M jwenn avè w. Ton Pidouch. Ak gen la ton Do. Ton Dodo, ton Pidouch. Dye pou chanmi. Se bèl bagay. Ey, kenbe la wi. Lontan m te zanmi avè w, m pa t konn si w te vòlò konsa. Ou pa di w pran 600 dola m lakay la. Ou pa janm pote l ban. Sa w fè m la ou menm? Ton Pidouch. Ton Pidouch, dye dye maryaj m fè. 6 mwa, 6 mwa malad wi, ton Pidouch. 6 mwa malad? Wi, 6 mwa m fè malad wi, ton Pidouch. 6 mwa malad, 6 mwa malad. Kòman, kòman, kesyon, 6 mwa malad, ou pa reskonsab de mwen, men si w pa ret lakay la ou pèt, ou te konnen kote w ta pwale, w al prete 600 dola. M prete w 600 dola mwen, koulye a menm m bezwen kòb la, m pa ka jwenn li. W ap degaje w ban m kòb mwen la, m ka fout nève avè w la wi mwen. Ton Pidouch! Ton Pidouch! Ton Pidouch! Ton Pidouch, w di m ki di m ban m kòb la, kòb la ou ban m. Kòb la ou ban m wi. Kòb la pou ban m. Gade jan Ton Pidouch ye. Kòb la pou ban m. Ton Pidouch pa ou pa ka gen kont Ton Pidouch. M pa mwen se kòb mwen m konnen. Kesyon di ou pa peye m nan fò m konn sa k fè sa. Wè, gade, wè boule m Ton Pidouch pa fè w mal Ton Pidouch. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Nou pa ka gen kont Ton Pidouch. Woy, Dodo kraze pye we. Dodo kraze pye we. Kanpe la, lage, lage, lage. Ey, kanpe la. Mwen, ou pran kòb mwen. Mwen pa pou kraze pye m mete sou li. Ou pa fon pa. Wè mwen m pran bèkan nan gason. Lè w gen kòb la, pou pot ban m nan, w a pran bèkan. Ton Pidouch! M di w gen kòb la. Ton Dodo, Ton Pidouch! Tande. E pa vòlè, e pa vòlè, vòlè, vòlè nou ye. E vòlè nou ye. Woy, zo kòd mwen kase ankò, Bondye. Dou bèl nan montan. M pa ba w bèkan, m pa ba w bagay. What? Jesus is Lord. Ala de bagay. Jesus is Lord.